Kiyès moun ki pral di Jewoboram, Mwen bale w, mwen voye w jete tankou yo bale poupou? E Bib la ki di sa, e pa mwen non. Jennonm nan vin pote Dye plent pou Jewoboram. Dye di, Kisa ou gen pou wè avèk koze mwen menm ak Jewoboram? Tandi ke Dye gentan jete, voye Jewoboram jete. Epi Dye bay Jewoboram valè, e li ki te mete l. Gon kote li di, li di yon lòt domestik, yon domestik k al pote yon plent pou yon sèvitè l. Li di, Kisa sa konsène w avèk sèvitè m, koze mwen menm avèk sèvitè m? Menm si sèvitè m nan te tonbe sèt fwa, mwen menm m gen kapasite pou m leve l. Ou pa Bondye bay, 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 èske Bondye, Bondye sa ou ka kontwole l? Ase devan je Bondye ou fè sa ki mal. Li di w menm si l te tonbe 7 fwa, li gen kapasite pou l leve l. Kounye a, men Sayil akize Samyèl. Li di se ou ki pa t vin alè. Se ou k bay, e, e li genyen Samyèl. E li genyen Samyèl wi. An nou gad nan Bib la. Lè fini. Lè fini. Moun Filisti yo t ap sanble bò lavil Mikmas la. Moun Filisti yo sanble bò lavil Mikmas la. Mwen di nan kè m. Kounye a, m di nan kè mwen. Men moun Filisti yo pral vin atake mwen. Men moun Filisti yo pral vin atake mwen. Isit la, lavil Gilgal. Lavil Gilgal. Epi mwen pa fè anyen pou mete Senyè a bò kote m. Kounye a, mwen m pa fè anyen pou m mete Senyè a bò kote m, bon, li te mete m chèf. Mwen m ka fè sa? Se konsa mwen pran sou kont mwen pou m fè ofrann. Ok. Kounye a, piske se wa m ye, m pa pran sou kont ou non, bagay konsa pa konsène w, Samyèl. Mwen m pran l sou kont mwen, mwen m fè l. Mwen m pran sou kont mwen, mwen m fè l. E pa konsa w t ap di tou? M pa rete ak Lisyen non mwen menm. Mwen se ou lè Lisyen ap pale. E ou lè Lisyen ap pale ki ka bay w tout valè, ou genlè konn Lisyen sa se Bondye ye. Mwen m pa rete ak Lisyen. M granmoun lakay mwen. Wi. Lè w se yon advèsè pwòp tèt pa w, lè w di l ou p ap konnen non. Lè w manke dega ak bouch ou, ou p ap konnen. Men se lè de grenn pye w nan yon soulye, w ap al vin kriye devan Bondye, lè sa l ap twò ta pou ou. Menm jan w tande yo di Bondye se yon Dye de konpasyon. Li se yon Dye de mizèrikòd. Men lè jou l fache sou ou, menm si w sipliye nan pye l, li di w li fini, l fini. Gen bèl egzanp devan nou pou nou swiv. Moyiz. Moyiz, de zanmi, l ak Bondye dòmi nan menm kabann. Nèg yo fè 40 jou, eskize m, y ap dòmi ansanm, y ap leve ansanm. Li te di Moyiz, pale ak woche a pou dlo vini. Moyiz rale baton li, li frape woche a de fwa. Li di, O, Moyiz, ou genlè bliye sa m te di w. Waw! Anben vini m pale w mòn. Li di fon ti moute sou mòn nan vini. Moyiz moute sou mòn nan vini. Li di voye je w anba. Li di ou wè sa w ap gade anba la a? Moyiz di wi. Li di Kanaran ye. Li di w m fè l wè, m fè w wè l avèk je w. Men ou menm, piske w pa t respekte sa m te di w la, ou p ap janm foure pwent pye w ladan l. W ap wè l a je w, m fè w wè l ak je w. Men li la devan w. Byen pre pa lakay. Moyiz santi bagay la fè l mal, Moyiz al rakonte pèp la, nou wè sa Senyè a, nou fè Senyè a fè mwen, nou fè Senyè a vire do ban mwen, sesi sela ba. E pèp la pa gen kot Bondye pou Moyiz. E Moyiz imajine, imajine, li kontwole, li kontwole, li pase akote, li pase akote. Epi li di, bon, Senyè, m konnen sa m fè w la se yon bagay ki pa bon. M rekonèt m te frape woche a. Men m pa bezwen, mwen menm, mwen menm wè la bon, depi lè w te fin di m pou m antre, m p ap antre lòt bò a, m te gentan bliye sa. Men se yon chans m ap mande w. Kite m travèse larivyè Lefwat la sèlman. Lè m rive lòt bò a, m ap gade, m a rive, m a gade Kanaran, lè m fin m ap tounen. Senyè a di Moyiz, pa janm pèmèt ou vin sou bagay konsa avè m, tande. M te fin di w yon bagay, sa m te fin di w la, menm si w tande yo rele m papa bon kè, sa m te fin di a m fini. M di w pap antre, se fini. Sayil vin yon advèsè pou kisa? Pou tèt pa l, l akize Senyè a, kounye a l pran chay la, li mete sou Samyèl ki te vide lwil sou tèt li a. Ann avanse, frè m. Senyè, Samyèl di l konsa. Samyèl di l konsa. Se bagay moun fou w fè la. Sa w fè la, se bagay moun fou l ye wi. Ou pa swiv lòd Senyè a, Bondye w la, te ba ou. Hey! Lè w se advèsè tèt ou, kouman w ap viv? W ap viv tankou moun fou. Bon, tande byen. Depi w tande se moun k ap pete diskisyon avèk Satan, moun sa fini nèt. Bon, Satan pou tèt li, li fou. Èske yon moun fou janm bay legen? Sèvitè se ou ki te di ou pa ou te di a 3 zè kounye a mwen vini a 3 zè 45. Ou wè 45 minit sa a se pou ou li ye men nou menm depi ou wè 6 zè a rive nou prale. Anben moun mwen yo nou pale kòm moun fou sèvitè si gen pou fou se ou k fou. Ay se ou k pat vin alè. Se ou k pa respekte lè ou. San w pa bezwen konnen nan kisa Leseyè te kenbe m. Sayil pa mande Samyèl, men ki rezon k fè w pa t vini? Samyèl ta di, men rezon. Ay e Leseyè kenbe Samyèl wi nan yon dyalòg wi. Sèt jou a pase lelandmen, Sayil, lelandmen wi, sèt jou a pase lelandmen, Sayil ale, lofri. De kisa Dye ap pale avèk Samyèl? Pou pèp la menm l ap bay Samyèl mesaj pou bay Sayil. Li twò chèf. Bon gen moun la ki tèlman gentan konn levanjil la pase m la. Yo t ap fouye grenn vèsè. Akize m se ou menm. Sa w fè la se bagay moun fou li ye wi. Kiyès ki di pinga yo di moun moun fou? E pa menm Bib la? Kounye a men Sayil di, Samyèl di Sayil moun fou. Sa Sayil fè la, Sayil pa saj ankò, Sayil devni hein, moun fou. Sa Sayil fè la, Sayil pa yon nèg ki saj ankò. Bon konprann soti nan Sayil, Sayil devni fou. Anben lè w sot vèsè tèt ou, bon konprann sot nan ou. Ou vin devni yon moun ki fou. Yon fanm fòl, yon nèg fou. Ou pèdi bon sans ou. Sa w fè la, se bagay moun fou wi. Ann ale. Si w te swiv lòd li. Si w te swiv lòd Bondye. Li ta kite ou gouvène pèp Izrayèl la. Ha! Lòske se yon advèsè w ye pou pwòp tèt pa ou, ou pa gen gouvènman ankò. Tande. Lè yon moun se advèsè pou tèt li, li devni advèsè menm pou pitit, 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 pitit li. Èske nou tande sa m di an byen? Lè yon moun se advèsè pou tèt pa l, li devni advèsè pou pitit li. Pitit, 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 pitit li. An nou li pou nou wè. Lèfini, pitit ou yo ta ranplase ou jouk sa kaba. Èske nou tande sa? Sa vle di jiska m ap pale avè w la, la pitit Sayil t ap sou gouvènman an la. Jiskaprezan, difèt ke David te fè sa ki byen, a Jerizalèm gen pitit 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 David k ap dirije toujou. Jiskaprezan. Malgre wè Salomon vini, Salomon vini fè tenten devan Leseyè. Men poutèt David, jiskaprezan, gen pitit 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 David k ap gouvène Jerizalèm. Sayil fè sa, sa Sayil fè la, li fè l pou jenerasyon an jenerasyon, yo p ap janm chita sou sa menm la. Paske li advèsè pwòp tèt pa l. Koute byen, avan nou fè yon bagay, reflechi avan nou fè l. Gen repons pou bay yon fè, avan w bay repons lan reflechi. Paske dèyè repons sa ou bay la, gon pakèt eleman k ap vini la ki p ap rapòte di byen. Vèsè 14, frè m. Men. Men. Koulye a. Koulye a, Sayil. Rèy ou a pa la pou lontan. Sa y la. Rèy ou a pa la pou lontan. Rèy Sayil la pa la. Pou lontan. Difèt ke ou se advèsè tèt ou, ou p ap ka pwofetize pou lontan ankò. Batay la pa fasil non. Difèt ke w se advèsè pwòp tèt pa w, ou leve kont le gouvènman de Dye, anben ou te konn chante bèl kantik, ou p ap ka chante l ankò. Kounye a, Sayil tonbe, kounye a se mwen menm avè w ki la. Ou advèsè pwòp tèt pa w. Èske Sayil te konnen si li te advèsè tèt pa l? Kòman advèsè sa rele? Advèsè enko pou pwòp tèt pa l. Gen bagay ke ou fè nan lavi, avan ou kite latè, w ap peye l kanmenm, paske w se yon advèsè pou tèt pa w. Lavi yon advèsè pa janm fini byen. Legliz tande m? Legliz tande m? Difèt ke w vini legliz la la, ou fè m pale, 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 ou vin devni yon advèsè pou tèt pa w, ou devni yon advèsè pou mwen. Lavi w p ap fini byen. Depi letan dè tan, lavi yon advèsè pa janm fini byen menm. Ou janm wè yon bandi mouri, mò, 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 mò maladi fatige, mò bal, mò kout kouto, mò dife. Se yon advèsè. Kiyès ki touye l? Advèsè l. Tande. Satan ledyab li se advèsè Dye. Pa rapò a sa Dye te di l pa touche l touche l. W ap wè kounye a lè li vin sou latè l al enjekte jèm nan nan mesye dam yo. Enben Satan deyò anlè a e mesye dam yo sa li fè yo? Li fè yo deyò tou. Dye depòte Satan. Enben kounye a Satan pral fè yo depòte mesye dam yo. Satan pa ka antre. Lò Jezi di grenn pawòl sa, tande byen. Ann al chèche grenn pawòl sa nan Matye 23. Matye 23. Direktè lalwa yo byen konnen yo p ap antre, men moun ki ta vle antre yo, yo anpeche yo. Al chèche vèsè sa pou mwen. Wi. Malè pou nou! Malè pou nou! Nou menm direktè lalwa ak Farizyen! Nou menm direktè lalwa ke Farizyen! Bann ipokrit! Bann ipokrit! Fèmen pòt ki mennen nan peyi wa ki nan syèl la pou pèsonn pa antre. Sa Satan Ledyab te fè? Satan Ledyab Ann ale, fin li pi devan pou wè. Nou menm. Nou menm. Nou pa antre, nou pa antre ladan li. Nou pa antre ladan l. Lèfini. Lèfini, men sa nou fè. Moun ki ta vle antre. Moun ki ta vle rantre yo. Enpoze yo antre. Nou enpoze yo antre. Pòt wayòm nan, li fèmen pou Satan Ledyab. E Satan Ledyab, sa l fè kounye a? Li fèmen pòt la tou pou mesye dam yo. Mesye dam yo te vle antre, men li enpoze yo antre. Avèk riz li, avèk espri ipokrizi a. Enben, konn tande byen. Lòske ou konnen byen ou pa nan liy sove a, ou anpeche yon sè rantre, men ou se yon advèsè pwòp tèt pa w, lavi w p ap fini byen. Ou se advèsè pwòp tèt pa w, lavi w pa ka fini byen. Nou menm direktè lalwa yo, bann farizyen ipokrit, nou fèmen pòt ki mennen moun nan peyi kote Bondye wa a. Nou konnen nou p ap antre. Epi moun ki ta vle antre yo, sa nou fè? Nou anpeche yo. Ou konnen se yon machann tripòt ou ye. Fè tripòt la pou kont ou, pa enkli sè a ladan l. Ou konn se yon gaye sa ou ye, pa enkli sè a ladan l. Ale pou kont ou. Depi lejou Dye mete Satan deyò nan wayòm nan, Satan se yon depòte. Dye depòte l, li pa gen dwa nan peyi sa ankò. Tande byen, yon depòte, lòske yo vin, yo depòte yon nonm nan yon lòt peyi ki pa t peyi pa l, jiskaske l mouri menm nan rèv, li pa ka met pye nan peyi sa ankò. Bon, peyi a laj, nèg la te ka ale. Men kòman w ap fè pou ale? Menm si w pran kanntè, kan w rive y ap rekonèt ou. Se sa ke Satan Ledyab, menm si Satan Ledyab ta pran kanntè, depi li parèt anlè a, y ap gentan konn gwo advèsè k la. E yon nèg k ap viv Etazini, yo kenbe misye, yo voye moun sa Ayiti, yo depòte l, se pou yon bagay ki pa bon yo depòte l. Depi l foure pye l nan peyi a, yo tout ap gentan konnen li nan peyi a. Li sou kontwòl. Kounye a, sa k enpòtan, èske se yon depòte ou ye? Ay! Bondye beni w wi. Tounen nan vèsè 14 ankò, frè Lik. Senyè a pral chache yon lòt moun ki va fè tout sa la vle fè. Ou ka kòmanse ladan l pou mwen, frè anm. Men. Men. Koulye a. Koulye a. Rèy ou a pa la pou lontan. Rèy ou a pa la pou lontan. Tande sa y. Amèn. Rèy ou a pa la pou lontan. Masè ou pap ka blodo, blodo, blodo anndan ankò. Rèy ou pa la pou lontan. Paske w se yon advèsè. Lang ou pa ret an plas. Konpòteman ou pa dwat. Fonksyonman ou pa dwat. Atitid ou pa bon. Frè, ou pa la pou lontan. Rèy ou a pa la pou lontan. Ann ale. Senyè a pral chache yon lòt moun. Senyè a pral chèche yon lòt moun. Ki va fè tout sa la vle l fè. Pandansetan w ap viv. Hein? Pandansetan w ap viv la, ou konnen se ou ki plis enpòtan, Leseyè gen moun ki 4 fwa enpòtan pase w. Se yon gita ou ka jwe legliz la wap pran pòz enteresant pou pap vin alè, leseyè gon timoun 2 zan 3 zan lap pran k ka jwe pi byen pase w. Se yon kibòd ou ka jwe, wap pran pòz enteresant, lè wap jwe l fè men je, fè grimas, wap bat kò sou li, leseyè ap depoze w, gon lòt moun ki pi bon pase w ki ka jwe l. Pandan w ap pale pawòl la, epi w ap pran pòz enteresan, se ou k ka pale pi byen. Gade, gen Leseyè gen moun, bon Leseyè gen bòkò ki gen 40 an nan bòkò, li ka retire bòkò a nan 40 an bòkò l la, li fè vin la a. Epi w gade w chita anba. Epi, Leseyè kite w tonbe nan peche menm. Leseyè kite anndan legliz la la a, li kite w ba yon sè gwòs. Retire w. Malgre yo di chak moun gen pa yo wi, epi deblozay la pete pow! Yo di way! Frè entèl ki fè sa? Mezanmi moun pa ka kwè moun non. La fwa sa lè lap preche! Mezanmi! Oh Jezi frè a tonbe. Frè sa pa janm di w bagay pou pa wè l non. Lè li pwofetize pou ou. Depi wè li pwofetize sa li di a se sa wi. Leseyè kite w tonbe paske w panse se ou menm ki pi bon. Ou se advèsè pwòp tèt pa w. Kisa m repete legliz la? Kounye a si w se advèsè pwòp tèt pa w, ranje pye w. Nan pwovèb ayisyen yo di poul la ponn ze a lè li fini, li kraze l ankò. Li di m, Leseyè di m pral chèche lòt moun ki va fè tout sa m vle l fè, paske ou menm, ou pa fè sa m vle ou fè a Sayil. Sayil ale lontan, men li ret pou nou kòm egzanp. Ann ale. L a mete l chèf sou pèp li a. L ap mete moun sa a chèf sou pèp li a. Tou sa paske ou pa t suiv lòd Senyè a te ba ou a. Advèsè pwòp tèt pa w. Sayil te konnen li te advèsè pwòp tèt pa l? Ann ale nan chapit 15. Sa se premye kou Sayil pran. Malgre sa, Lesenyè te vle repare Sayil. Plètil? Lesenyè te vle repare Sayil, paske l se yon papa bon kè. Alelouya. Ouch! Tann mwen, frè. Lesenyè te vle sove lavi Sayil. Glwa a Dye. N ap pran dan le vèsè 10, frè. M kite dòt de vèsè yo pou mwen. N ap tande mwen? Lesenyè te vle repare lavi w. Lesenyè vle rekonstwi w, masè. Lesenyè vle fè w gras ankò. Lesenyè vle mete w sou ray la ankò. Tande, ou konn lavi kretyen an kòman l ye? Tankou se yon machin, toule kat kawotchou yo gen van. Epi machin nan pase yon kote, jwenn yon klou ki poze l kesyon. Li pèse l. San kawotchou a pa nan avè l, klou a antre, li mande l lagè. Lè li fin mande l lagè, èske machin nan ka kanpe dwat ankò? Rezon, paske gen yonn nan kawotchou yo ki plat. Gen yon grenn klou k mande l lagè, enben grenn klou sa a, li pèmèt li viktim kawotchou a. Kounye a machin nan oblije rete konsa. Kounye a lè l rete konsa, se devwa mèt machin nan kounye a paske l gen bezwen machin nan. Pou l al kote yon bòs kawotchoumann. Pou l di machin mwen an pàn la, leve pàn nan pou mwen. Sa kawotchoumann nan fè? Li ale, swa l retire kawotchou a, gen kawotchou se retire pou yo retire l, gen kawotchou tou, se depi nan machin nan menm, yo chèche kot pàn nan ye, ay gen kawotchou konsa menm, epi yo tou leve, y bay van, yo vin menm wo. Anben, lè kretyen an an pàn, se konsa l ye. Sa vle di, wè w pàn, kisa ki an pàn ou? Satan ledyab an pàn ou. Men Bondye ki nan amou l, ki nan fidelite l, nan mizèrikòd li, li vini, li vin depane w. Li ba w van ankò, li mennen w kote yon bòs kawotchoumann. Li, kawotchoumann nan, ou pa sa li gen nan men, li gen yon mas, pa vre? Li vin di, bo, li lou anpil. Bo! Jant lan wè jant lan, jant lan pa ka di ni be, jant lan pa ka di ni se. Paske l ap ba l kou. Enben, koute byen. Yon moun k ap ansenye w levanjil, li se yon kawotchoumann espirityèl. Lè w an pàn, pou l rale jant lan, ki se Lespri de Dye. E menm si w boude, menm si w move, enben li pa bezwen konnen kout mas l ap ba ou pou l dejantre w. Lè l fin dejantre w, pou l balanse motè, pou yo met van nan ou pou w vin nan menm degre w te ye a. Plaît-il? Pou vin nan menm degre w te ye a. Kounye a la, si gen moun k an pàn kawotchou la, ou santi kawotchou yo pa menm degre, souke kò w, leve pàn nan. Advèsè. Tout grenn klou k nan lari an, yo se advèsè kawotchou. Yon advèsè, nou te di advèsè a, swa l touye w pou yon rezon, oubyen l touye w san re. Kounye a, kawotchou a, gen kawotchou k pa janm nan ya grenn klou a. Men se paske grenn klou a pase la menm, epi di m ap pike w pou m montre w m gwo nèg. E lè w gade, kawotchou a pi gwo ke grenn klou a. M pa konn si w a konprann sa m ap di a la. Kawotchou a pi gwo ke grenn klou a. Men kiyès ki bay kawotchou a pàn? Grenn klou a. Tandike, tande byen, ou pi fò pase peche, wi. Men peche met do w atè. Ou pi fò pase peche. Men sa peche fè? Peche met do w atè kanmenm. Ou mèt te prese. Depi w wè peche teke w, w ap tonbe. E machin lan l ap pase, li pase sou grenn klou a. Pouch! L ale. Li di oke. Gon jou m ap pran w kanmenm. Bon, menm si yo ta etire m, yo mete m akote kanivo a, gon jou m konn fè w raze w, se sou mwen pou w vin. Depi w raze sou mwen, e andirè ke w ap gade grenn klou yo make machin sa menm. Pou jan li te konn pase sou yo make l. Ou wè lè jou grenn klou sa resi pèse kawotchou a, li di m te gen yon vendik la lontan. An pou wè peche, gen moun ki la peche ap mache dèyè yo depi 10 an. Ou wè lè jou jwenn ou, l ap chifonnen w. Konbyen ane peche te gen t ap mache dèyè sa yi? Nou pa konnen. Ou pi fò pase peche, Ou panse yon ti moso boutèy te ka an pann yon gwo kawotchou machin? Yon moso boutèy, yon zenglen boutèy. Lè l pase sou li, se kraze li ta kraze l, men zenglen an di non, ou wè mwen menm, sèt fwa si w rive kay ya bout. Anben gen gwo peche ou konn travèse, ou pa viktim. Yon ti peche vin devan w konsa, ou viktim. Gen gwo bagay ou konn ap evite pandan w nan asanble a. Ou di mwen sa m pap fè l. Epi gen yon ti bagay tou piti, lè w gade w wè w fè l, li devye w. Li retire w nan prezans Bondye. Gen repons ou konn bay yon moun, lè w bay repons lan, epi ou fin bay repons lan, ou di m ba li, m ba li nèt. Epi lè w fini ou vin mande moun nan padon. Yes. Epi gon ti grenn pawòl ou di l. Epi ou di sa pa anyen. Epi la a, ou gentan advèsè lontan. Tande, Sayil fin fè gwo bagay sa a. Sayil konnen Bondye fin avè l. Men Bondye gon dènye chans li vle bay Sayil pou l gade si Sayil ap obeyi. E Dye pral pale avèk Sayil. Li pral di Sayil, se pou w al atake moun Amalèk yo. Touye gason kon fanm, timoun kon granmoun, ni bèt yo, ni chèf yo, touye tout nèt, pa kite yonn. Leseyè voye Sayil, Samyèl, Sayil avèk yon lòd byen deside. Sayil fin pran echèk sa li wè Bondye toujou ap voye l. Anben Sayil ta dwe korije wi la. Tande frè m, aprè w fin pran echèk nan Bondye ou wè Bondye toujou ap itilize w. Aprè w fin pran echèk nan Bondye ou wè Bondye toujou ap itilize w. Li fè ou toujou ap rele w sèvitè li poko avili w. Fò w ta di Bondye, kenbe m pi prè ou toujou, tou pre kè mwen wi. Ou ta chante kantik sa a chak jou wi. Ou se trezò mwen e ou sovè m tou. Kenbe m o kenbe m, Bondye damou, fè m jwenn yon kote pou m kache nan ou. Andirè pou w ta di ou poko janm kache nan Bondye wi. W ap foure kò w, w ap foure kò w, anben ou mèt foure kò w ale, bat chyen an, tann mèt li. Amen. Bondye pral voye Sayil avèk yon bi byen detèmine. E se file Bondye ap file Sayil, Sayil pa konnen. Tande frè m, se file Bondye ap file w, ou pa konnen. Malgre w te tonbe, Bondye toujou ba w lebra ou kanpe. Li kite w ap pwofetize, file l ap file w. Sèm, malgre ou wè w te tonbe, Leseyè ba w bra, li etire w anba twou a, epi l kite w ap di men sa l di, e li k vle sa, e pa ou, ou pa peye l pou sa. Bondye pa t bezwen lajan nan men w pou w te pale. Frè Lisyen, malgre w tonbe, Bondye kite w, li etire w nan twou a. Li pa kite w echwe nan twou a. Epi li kite w toujou ap pale, se li k vle w pale. Lè l vle w pale, pa ouvè kò w sou Bondye. E li vle w pale. Nan dezyèm tou a, veye zo w. Sa vle di sèvi Bondye a se pou moun toujou ap veye. Nan sèvi Bondye pou ap veye, veye, maten, midi, swa pou ap veye. E Bondye vle w pale. Li pa t vle wè tonbe w te tonbe w pa t ap leve ankò. Tande mwen la. David tonbe. Se pa vre? David tonbe yon premye fwa. Èske se avèk Batcheba David te premye tonbe? Non. David pa t tonbe ak Batcheba premye fwa. Gen kote David te tonbe, Bondye te gentan epanye David. Nan Sòm 6, David ap mande yon fòm padon la pou peche l. Amèn. Nan Sòm 6, David ap mande yon fòm padon pou peche l la. W ap gade peche sa David ap mande padon la a. Epi lè w rive nan, lè l rive nan, lè, tandi ke nan Sòm 4, David di lè li wè peche, li kanpe devan peche a, sa l fè? Vèsè Sòm 64, vèsè 4, epi li kanpe, li di, m kanpe devan peche a, m tranble! Epi li di, m pa peche. David konnen l fin bon. File peche ap file l. E nan Sòm 6, li tonbe nan yon fòm peche. E lè l rive nan Sòm 32, David gon fòm peche li fè la, w ap wè l ap kriye devan Bondye. Bondye kite l pase. Lè David rive nan Sòm 38, li kon lòt peche la. Li pral di, Senyè, pa pini m lè ou fache. Pou peche li fin fè a, li resevwa yon pinisyon. Pa pini m lè ou fache. Pa kale m lè ou an kolè. Li di, Senyè, ou bat mwen jouk ou blese m. Pa gen yon pati nan kò m ki pa malad. Tout zo nan kò m kraze. Mwen santi m fin vye. Anba moun peche a, wi. E David wè la, sa se yon twazyèm peche. Kounye a, lè l rive nan Sòm 51, kounye a David al tonbe la nan 1 Samyèl, David al tonbe la. Ou wè tonbe li tonbe la, ou wè tout twa peche sa yo David te fè a, Bondye pa kite pèsonn moun konn peche yo. Men nan Sòm 51, Senyè a di David, bagay la pa ka ret konsa monchè. Si tout fwa m ap pale avè w a de, M pa konn si legliz la la non. Si tout fwa jèn fi le Senyè ap pale avè w a de, gon lè l pap pale avè w a de ankò, se nou twa, kat, senk, sis. L ap lage lavi w nan men yon lòt moun. E tande byen, pa janm kite pou Dye ta lage lavi w nan men yon lòt moun. Lavi espirityèl ou. Se pou w toujou ap veye, jèn fi, pou Dye pa lage lavi espirityèl ou nan men yon lòm, pou l ap di lòm nan, men sa w fè, depi w wè l ap lage lavi w, ou gen chans kounye a, yon jou pou w echwe si w pa leve pye w. Hum! E la, David al fè yon gwo bagay la. David gen 7 manifestasyon li fè nan 1 Samyèl 11 lan. Gen 7 manifestasyon li fè la. 7 koken David ap fè. David ap, gade, ou wè sa David fè? David bwose bagay la pou moun pa konnen l. David rele Ouri. Li pran pòz l ap fè fèt a Ouri. L ap bwose bagay la lakay ou monchè. Depi Ouri ale, Ouri al kouche avèk Batcheba. Sa k fèt pitit la? Apa l pa pale a legliz, sa k fèt pitit la? Pitit Ouri. Men on ti David l ap ye. Pou l fè l pran l. Leseyè di non monchè. Leseyè met nan kè Ouri. Ouri vin pi sansib pou pèp la ke David. Wi, ou non? Ouri vin pi sansib. Ouri di mon wa, pèp Izrayèl ap goumen. Pèp Izrayèl deyò, bwat kontra Senyè a deyò, men wa Senyè a chwazi a deyò. Ou ta vle pou m al kouche nan do madanm pou m al dòmi kit non non mon wa. M pran Bondye w ap sèvi a pou temwen, menm jan w vivan an, mwen menm, m p ap fè bagay konsa. Epi, sa Ouri kouche la, avili pou avili. Gen bagay ou fè devan Bondye, menm si w priye, tan an rive w ap avili. Ou tande pale de li deja. Paske w se yon advèsè pou pwòp tèt pa w. Sa yo pa ekri kòm san rezon, men yo gen yon rezon k fè yo ekri pou m ka veye pye m. Alelouya! Yo gen yon rezon. Chak moun k ap tande lapawòl gen yon rezon. Lè pawòl la ekri, ou li l pou w veye pye w kounye a, li rete kòm egzanp pou ou. Jèn fi dizan, jèn fi kenzan, jèn fi katòzan, jèn fi vennsenkan, jèn fi ventan, jèn fi venndezan, jèn gason vennsenkan, ou gen pou w veye pawòl sa a. Se li k pral akize w, ou te tande l. David ap karese Ouri. Gon twazyèm manifestasyon David fè la, li di Ouri vin manje avè m jodi a. David pa janm envite Ouri vin sou tab. Lespri kòken an. Lespri kriminèl la depi l atake w. Depi w fin fè peche w vin sansib pou moun. Ay moun ou bezwen moun pou reskonsab koz la. Men m ap di w yon bagay, gen bagay depi w te gentan tande l, ou p ap gen moun k ap responsab koz ou a ou k ap pote l. Chay ou se sou do li ye. Gen bagay depi w te gentan tande l, chay ou mete l sou do. Menm si yo fè priyè pou ou, menm si yo fè vèy de nwi, menm si yo fè jèn 6 pou 6, chay ou se pa w li ye ou k ap pote l, pa gen moun k ap pote l pou ou. E legliz bezwen konnen responsablite sa a, responsablite nonm ou, se pa sou kont moun li ye, men se sou kont ou, se ou k ap travay pou sove nonm ou. Se ou k ap goumen pou antre nan peyi sa a. Enben David dèyè pou Ouri pot chay la. Chay la se ou ki te fè l Ouri. Se ou k ap pote l. Enben da se ou ki te fè afè w wi. Vin ou envite Ouri vin manje sou tab ap bay blag. Lè l fini li di wi fò w desann wi. Fò w desann wi li di wi. Katriyèm bagay David fè, li prepare yon kado espesyal. Kilè David te konn bay Ouri kado konsa? Ti malere tankou Ouri, se li ki te ka jwenn kado nan men David? Ou mèt bwose bagay la, l ap soti kanmenm. Sè m, ou mèt bwose l, l ap soti kanmenm. Gade, ou mèt pale moun mal legliz la, pran pòz se pa ou k pale moun mal. Pran pè, ou pran pòz ou pi fidèl, ou pi sensè. M ap kontinye pale pawòl la. Frè entèl ap kontinye pale l, gon jou w ap deyò kanmenm. E le jou w deyò, le jou koze a soti, w ap wè plas ou pa la, e pa moun k ap di w ale, ou k pou ale. E si w ale, yo pa p al chache w paske se yon move grenn ou ye. Se yon misyon ou te vin fè, misyon an fini. Men, se ta byen malere, wi. Aprè yon si gran travay, pou pa yon pati nan lèv Kris la. A, se la ou pral kriye pi plis. yo va jete w deyò, ou pral kriye plis wi. Li voye yon kado, wi ba ale. Waw! Sa vin fè w refleksyon wi. Jou ap pase, vant lan ap monte. Alelouya! Jou ap pase, vant ap grandi. Jou ap pase, David, menm si David envite Ouri sou tab la, David pa manje alèz. Paske peche sa ap domine, Dye te pale l deja. Aprè 3 peche sa yo, li fin fè la, Dye pale l deja. Dye pale l, gon sè ou wè w te gentan di je t'aime. Bondye te kite bagay la avè nou 2, nou 3 k konn sa. Gon lòt dezyèm je t'aime, Bondye kite l nou 2 k konn sa. On lòt twazyèm, on Bondye kite nou 3 konn sa, pa gen pwoblèm. Ou wè katriyèm nan, zo ap kole nan gòje ou. Menm si w bezwen pou yon lòt moun etire l pou ou, li p ap kapab. Se pou ou li ye, w ap kole la. W ap kole. W ap kole la. M ta toujou di te gen yon mesye ki te yon malfektè nan yon zòn, nan yon zòn Bochan. Malfektè sa, li pa vle wè timoun. Depi yon moun pouse yon timoun atè, proup! Aswè, l ap kontwole, aprè 15, 22 jou, li manje l. Si li pa gentan manje l, li kite timoun nan ap grandi, pou li wè l ap jwe avè l, 3, 4, 5 an la, l ap manje l. E gen yon ti malere ki kouche avèk madanm li, ansent li, fè 2 ti pitit. Kan timoun yo gen 12 a 16 jou, li manje yo. Li manje tou lè 2. Paske yon malfektè, li pa gen sansiblite. Li manje, li glouti yo, li manje yo tou kri. E ti malere a di non, bagay sa pa ka kontinye konsa. E gon moun, gen yon moun ou touche, ou tou rive kay a bout. Mesye, gen sè asanble a, depi w deklare l ou renmen l ou tou rive, w ap avili. Pase moun sa sa fè Bondye, Bondye sot avè l lwen. Bondye, li koute Bondye chè pase w. Mwen menm m pa koute Bondye menm pri avè w frè m. M koute Bondye pi chè. Ou ka koute Bondye pi chè. Kote li sot avè m nan, gen moun se 200 dola Bondye peye ou pral chèche l. Gen moun se 3 semèn Bondye fè l ap mache chèche l. Gen moun se 6 mwa. Epi gen moun se 1 an Bondye pa ka jwenn li. E gen moun se 4 an. Gen moun se 2 zan. E gen moun se 6 an. E gen moun se 10 an. Nou pa koute menm pri. Plis kòb machin gaspiye. Plis kòb machin gaspiye. Alelouya. Moun ki te vin bay levanjil sa an Ayiti yo te rele Lase a. E pa menm yon Ayisyen li te ye non. Lè manman m te rekonèt li. Li peye anpil kòb machin pou l te jwenn mwen. Li pase anpil mizè pou l rive nan bwa Mawòtchè. Pou l rive Mawòtchè Wodmonsi ki peye anpil. Li pase mizè fredi kale l pou l jwenn mwen. Ou panse yon malfektè grandan ta ka lonje men sou mwen pou Bondye gade w konsa? Ou panse nenpòt endividi ta tonbe pale sou mwen pou Bondye pa ba w pataswèl? M koute Bondye chè, men pandan m koute Bondye chè a, fò m ranje pye m nan levanjil. Alelouya. M ranje pye m nan levanjil pou lè Bondye ap aji pou mwen, epi Bondye ap aji. M pa menm bezwen chante aji pou mwen, aji. M pa bezwen chante sa. Non, de pye m rasanble, Leseyè di, depi w gade pitit mwen nan je, m ap foure de dwat mwen nan je w pou m pete je w. E sa k fè lè w soti la, difèt ke w koute Bondye chè, gen malfektè Bondye gentan pete je l poutèt ou menm. Gen kèk vye tonton, gen matant nan fanmi an, Bondye gentan pete je l poutèt ou menm. Ou koute Bondye twò chè. Ah, ou pou pot chay ou tande? David alonje koze a la, epi di gon lòt tentativ m ap fè. M konprann wi. Oh, sa se twòp jou ap pase. Si yo vin konn se mwen k fè bagay sa a, kòm yon gwo frè nan legliz la. Bondye beni nou legliz la. Si yo vin konnen se mwen k fè sa kòm yon gwo apot legliz la. Si yo vin konn se mwen k ansent sè sa a, m avili wi. Ay Chili pap bon pou mwen. Sendomeng pap bon pou mwen. Lafrans pap bon pou mwen. Kache anba tè pap bon pou mwen. Kisa m ta fè la menm? Touye sè a? Non si m touye l, y ap kenbe kòken m. Sa m ta fè la menm? Bon. Sa m ta fè la menm? M ap pale a frè Franknel pou l al koze avè l. Epi m ap di sè a se pou l dakò rapid. Epi m ap di frè Franknel, ou konprann? M ap di frè Franknel Bondye chwazi l pou li. Rapid, rapid, m ap fè maryaj la. Si Frè Francel pa kapab, m ap ede l. M ap ede l peye kay, bay alyans. Epi, li pa jwenn avantaj sa yo pou li di non. Epi frè Francel ki disène, li di sèvitè, fò m priye toujou wi. Chay la sou do ki moun li ye? Amèn legliz la. Sou do ki moun chay la ye? Do m. Frè Francel di sèvitè m ap priye. E pa respekte m pa respekte w non sèvitè. Men ou konn ay viv avèk yon fi a de. Sa mande anpil teknik wi. Sa mande anpil konpreyansyon. Tanpri sèvitè, ban m chans, m ap fè yon mwa m ap priye. Ah, poukisa ou pa kwè m frè Fòknè? Non sèvitè. M ap pran 30 jou pou m priye, ou mèt poze w. Nan 30 jou a. E li te gentan gen 2 mwa. Hein? Hein? Kounye a zo a kole nan lestomak mwen, tande. Ebyen m fè yon lòt plan. M di m konsa m ap fè wi. Sè sa a, m pa ka al di sè a m ap fè fè dilatasyon paske m preche sou dilatasyon. Bon m pa abitye soti avè l, si m sot avè l gen jès nou pral fè. Bon, konsa m ap fè. M ap fè l bwè yon konprime nan yon ji. Malgre l bwè konprime a, vit la pa tonbe. Zo a kole nan lestomak ou. Sa w fè, se l ou wè. David bare. David vin advèsè pwòp tèt pa l. Èske nou la? Da vin advèsè pwòp tèt pa l, advèsè tèt li. Li bare. Epi kounye a, piske se yon advèsè li ye, li vin rann David krimi. Èske David pa gen yon lwa ki di l pa touye? Wi, li vin rann li kriminèl. Epi li di, men m solisyon, solisyon an la. Satan Ledyab di David, solisyon an la, pa kraze tèt ou. Ekri yon lèt bay misye pote kondanasyon lanmò l menm. Epi di Jowab pou l mete David kote ki pi, mete Ouri kote ki pi cho lè batay la kòmanse. E depi mete l alatèt, ou menm retire kò w. E pawòl la di, Ouri se te yon ofisye l te ye nan lame a. Li pral manje ti nèg la. Ouri se te yon ofisye nan lame a. Epi vrèman, lè Jowab gade, li gade lèt la, sa wa di l fè? Li fè li, epi yo touye Ouri. Yo fin touye Ouri, David antrave. Kounye a yo fin touye l, David di, bon, sa fini. Bon, li di kounye a, bon, piske Ouri malad, mouri, Batcheba, mari w se li ki te ofisye nan lame a, li fè yon inogirasyon ke tout moun konnen, li gen dwa pran madanm Ouri paske, donk, Ouri mouri, l ap okipe fi a, li gen dwa pran l. Lesenyè di David, monchè, ou te fè twa peche la. M te ba w chans. Ou wè sa a, pa gen chans, fòk w avili kanmenm. Da, sa fòk w avili. Kej, sa fòk w avili. Jamesley, sa fòk w avili, li p ap ka kache. Gen bagay ou fè l p ap ka kache. E pawòl la di, pa gen anyen ou fè nan fènwa ki p ap soti gwo lajounen. Sa w te fè anndan chanm kay la ap soti nan mitan pwent kafou. Gwo midi. David ap banbile la. Epi Lesenyè rive la aprè 18 mwa. Lesenyè di, Natan, monchè David gon bagay li te fè la, m pa ka kache sa ankò. Paske m pa gen kè vre pou m wè David ap ouvè zèl li devan m konsa. Frè m, pa ouvè zèl ou devan Bondye. Alelouya! M pa ka gen kè vre pou m wè David ap ouvè zèl li, l ap obsève moun konsa, li pran pòz li bon, li pran pòz li se yon nèg ki pi fyè. Gade, desann ay di David konsa, lè li te peye touye Ouri a, m te la. M te la. Lè li fini, li pase men li pran fanm nan, kounye a bon gon timoun nan kay la la a, k ap plede fè bri nan tèt mwen, e k anpeche moun priye, k anpeche sè yo, e m wè moun ap fete pou li, al di l mwen menm, m ap men sa m ap fè. Li te fè afè pa l la, nan fènwa, li menm de avèk Batcheba. M pral fè pa sa m ap fè la devan tout moun, la devan grenn je l, enben yo pral pran madanm li yo, pitit li pral kouche madanm li yo. Pitit li va kouche pitit li ankò, la devan grenn je l. E ay di David konsa, poutèt li sa li te fè a, enben, lè li te fè sa, li te bliye si pèp mwen an t ap batay, lè pral pase yon tan, e li pral kouri devan pwòp pitit li. Pral tounen advèsè l. Kounye a li t advèsè tèt li, pwòp pitit David pral advèsè, men konsekans lan. Lè w s advèsè tèt ou, men konsekans lan. Men rezilta lè w s advèsè tèt ou. E jounen jodi a, lè y ap pale de grann mesaj sa yo sere, ou pran l alalejè, se ou pral peye l. Lè w s advèsè tèt ou, gon rezilta. Ou se advèsè tèt ou, ou santi lachè vle pote w ale, li pote w ale, li pote w ale, li pote w ale, ou pa ka donte l, tandis ke w gen yon pouvwa pou te donte l. Men rezilta a. E twazyèm bagay Leseyè pral di l. Li pral di David, pitit ou fenk gen Batcheba. Mwen m ap al touye l paske m pa ka gade krim sa devan m vre. Pitit sa w t ap fè konbinezon pou Ouri te pran an. Pitit sa, mwen menm m ap tchwe l. M ap touye l, ou pa ka gade l. M p ap ka gade l nan gouvènman an la. Devan je mesye yo la. Gen pitit ou genyen ki te gentan antre nan matris ou. Li pa ka, li pa ka grandi anndan gouvènman Kris la. Menm si w kontan, menm si w fache, hein, se yon pitit konbinezon l te ye. Se yon pitit mesye marye l te ye. Epi w bay malere a pou l swanye l. Mesye p ap ka gade l. Menm si w priye, l ap mouri. Menm si w fè vèy de nwi, l ap mouri. Menm si w fè jèn, l ap mouri. Menm si w fè 6 pou 6, 24 sou 24, ou fè 72 èdtan, l ap mouri kanmenm. L ap mouri. Levanjil Kris la, se moun ki gen kè k vin fè l. L ap mouri. Levanjil Kris la, yo pa rele n vin pale yon levanjil, se sa nou vle pou n di non, men se sa Kris vle. Ou se advèsè pwòp tèt ou sè m. W ap peye l. Jodi a nou bezwen yon levanjil ki pou sanktifye nou. Ou se advèsè pwòp tèt pa w jèn fi. Fò pa bliye, lè w t advèsè tèt pa w la, gen mesaj ou te konn tande. Lè w t advèsè tèt pa w la, gen levanjil ou te tande deja. Li te di w pa t fè sa, depi w te fè l, ou se advèsè tèt pa w, ou pral peye pou sa. Men Ouri la. Ouri mouri, epi David ap kale kò l, di w ap peye sa, se fini. Li peye l, paske li t advèsè pwòp tèt pa l. E David ap fè ap vin fè yon ti priyè la, vin fè 7 jou priyè, hein, ap fè ti priyè, 7 jou pa manje, pa bwè, Leseyè te gentan sele li di pitit la ap mouri se fini. E pitit la ap mouri, m ap kite Batcheba devan w menm. Pi bèl bagay, David di Leseyè pou efase Batcheba. E Leseyè pral bay David repons, li pral di David, se pa Batcheba ki te rele w, men se ou ki te rele Batcheba. M pa konn si nou la legliz la. Èske nou la legliz la? Letènèl pral di, Batcheba pa t rele w, men se ou ki te rele Batcheba. Tande byen frè m, defètke se ou ki te rele jèn fi a, se ou ki te pran tèt li, se yon may ou te ba li, ou te fè aksyon avè l, se ou k ap peye l, paske se ou ki te rele l. Batcheba te vini vre, men li pa t konn poukisa. Jèn fi a vini vre, men li pa t konn poukisa. Se may ou te ba li, w ap peye l paske w te advèsè pwòp tèt pa w. Gade jèn fi, lefètke se ou ki te touse pye w, se ou ki t ale, se ou ki te mande konvèsasyon an, se ou ki te di an nou fè tèl bagay, se ou k ap peye l, frè a p ap peye l avè w. Gade pawòl la ekri, di ou te ka rele. Nan Detewonòm 24, pawòl la di ou te ka rele, jèn fi a te ka fè yon bri pou yo te pote l sekou. Lefètke w te dakò, fò w peye l, pa gen moun k ap peye pou ou. Se sa k fè ban m di bagay sa a jodi a. M ap di l, tande byen, tande byen moun an m yo, tande byen. Yon jèn fi ki te dakò, yo te pran vijinite w avèk pwòp konsyans ou, se pa vyole yo te vyole w, w ap peye pou sa. E sa Dye te met nan ou a, li te koute chè. W ap peye. E kit nou vle, kit nou pa vle, w ap peye. Kit se nan mizè, w ap peye l, w ap peye l kanmenm. Kit, kit, gade, kit se de kri pou w bay, w ap peye l kanmenm. Kit se lè w fè pitit ou a pou pase de twa mwa pou w ap souke l pou l pa janm dòmi, w ap peye sa kanmenm. Paske w derespekte yon bagay Dye te fè w kado, w ap peye l. E Sayil pral peye sa Dye vle fè l gras. Sayil pral peye. Sayil pral peye, frè m yo. M pa konn konbyen pitit pitit Sayil ki la. Sayil pral peye. Le vèsè 10. Èske legliz tande? Senyè a pale ak Samyèl. Senyè a pale ak ki moun Senyè a toujou pale? Samyèl. Poukisa se ak Samyèl li pale frè m yo? Se Samyèl ki te responsab, te siyen kontra a pou Sayil. Kiyès ki te siyen kontra pou Sayil? Samyèl. Ki moun Leseyè pote plent pou li? Samyèl. Leseyè pa pote lòt moun plent, tandike te gen lòt pwofèt, te gen lòt prèt, li pa pote lòt moun plent pou li. Li pote Sayil, Samyèl plent. Li pote Samyèl plent. Jodi a, m pa konn ki moun Leseyè ap pot plent pou ou. Li se dyak yo, li se pastè yo, evanjelis yo, pwofèt yo. E li ta sanble, li ta sanble jodi a, gen lè li pot pwofèt yo plent, plent, plent pou nou plis ke mwen menm. Li pote evanjelis yo plent pou nou plis ke mwen menm. Li pote dyak yo plent pou nou plis ke mwen menm. E ban m di w, e menm si l ta pote yo plent plis pou ou ke mwen menm, yo p ap ka fè anyen pou ou. Se pa grandizè m ap fè. E menm si w ta fè yon bagay ki mal devan Bondye, tande byen wi, ou ta fè yon bagay ki depase lèbòn devan Bondye, oken pwofèt la, oken pwofetèz la pa kay di Bondye fè w gras. Li pa t konsa nan tan lontan, èske kounye a li ka konsa? Jamè. E menm si bagay la te depase lèbòn, se pa lwanj m ap fè non. Se pa monte m vle monte tèt mwen. Kris la konn sa, se pa monte m vle monte tèt mwen. Men si m al kot Lesenyè, nan de twa minit ou konn l ap di m li fè w favè. M te konn mo avè l. Sa Izrayèl fè devan Dye la, Dye di l pa nan koze Izrayèl ankò. Alelouya! Dye di l pa nan koze Izrayèl ankò. M fin a Izrayèl. Mezanmi, bagay Bondye pa nan jwèt. M fin ak Izrayèl. Paske yo pran chemen kwochi, yo deraye. M pa nan Izrayèl menm. Depi lè solèy leve, jiskaske solèy la kouche, m lave men m. M pa nan Izrayèl. Li di, men ou menm Moyiz, ou mèt ale. M ap fè w devni yon grann nasyon. Men sa yo p ap disparèt yo. Moyiz souri. Gen souri, souri, se pa yon souri de kontantman pèsonèl, men se yon souri de sa ou pral mande a. Li di, Seyè, pèp ou te fè sot nan peyi Lejip avèk pwòp men w lan, epi kounye a la a, ou vin di m w ap fè m devni grann nasyon. Si w touye yo nan dezè a la, gade gen grad ou pral pote la k p ap sanble avè w. Yo pral di w se malfektè w ye, ou se yon Bondye kriminèl. Konsèy m ta ba ou, pa fè malè sèk sa. Pèp la se pèp pa w li ye, se ou ki te fè l sot lòt bò a, sove l. Senyè a di m di w m ap touye yo. Li di, Seyè, si w di w ap touye yo, mwen m pa konnen, w a degaje w. Li di Moyiz, bon mèt desann efase w devan m nan la. Ala, Dye an kolè la, Moyiz pa ka di anyen. Èske legliz la? Èske w wè Moyiz ka di Bondye anyen la? Dye an kolè. Moyiz ale. Lè Moyiz rive, kolè Bondye te fè sou Moyiz la, Di a Moyiz al pase sou pèp la. Ayayay! De wòch yo nan men l, l ap desann. Epi l an kolè, lè l tande sa moun yo ap fè, li wè sa y ap fè a, gen youn nan wòch yo, sa k te nan men goch li a sot tonbe. Pow! Si m pa twonpe. Li kraze. E Lesenyè pral di Moyiz, ou wè jan wòch la te taye a, degaje w pou w taye l konsa. San l pa manke yon vigil. Poukisa wòch la kraze la? Poutèt pèp la. Ann ale, poutèt pèp la, kontra a kraze. Kounye a fòk Moyiz retaye wòch la, ki se lapawòl. Jan l te ekri a, ekri l konsa, li pa ka kwochi, fò l bwode menm jan. Li kraze. E kraze li kraze a, jan li kraze a, Moyiz pa ka pran yo pou li kole yo, pou li gade jan li te fè. Li kraze. Men la Moyiz, wòch la kraze. Lè wòch la fin kraze, e Moyiz pral degaje l. Li di pèp la, ban m di nou yon bagay. Yè nou fè yon gwo peche. Ou wè peche sa, li fè Bondye mal. Bondye di li pa nan koze nou. Bondye di, se mwen l ap fè devni yon grann nasyon. Mwen bagay sa m pa ka pote l. Rete la, m pral kote Bondye pou m konn sa l a di nan koze a. Epi li rive sou mòn nan, li rele Bondye. M pa konn kòman li te kanpe, li te di, Bondye woy! Bondye woy! Desann m bezwen w kounye a. M ba w 3 minit pou w vin. E si w pa vin nan 3 minit non, w p ap jwenn mwen. Bondye mesye, kounye a lòm jodi a tèlman, tèlman yo pi fò pase Bondye. Bondye 3 minit. E Bondye desann. Bondye desann kot Moyiz. Alò, Moyiz pa t di 3 minit vre non. Se mwen pale nan sans moun yo ye jodi a wi. Pou nou pa di nou, pou nou di nou pa t wè l nan pawòl la e mwen ki mete. Moyiz pa t di 3 minit vre non. Moyiz desann. Li di, li desann. Li di, Seyè. Li pale avèk yon sajès. Li di, gade, pèp la fè yon gwo peche yè. Kòmsi Bondye pa t wè peche a. Ou wè peche a? Li di pèp la fè yon gwo peche yè. Sa pèp la fè a pa gen peche tankou li menm. Li di wè bagay sa pèp la fè a, se bay pou pèp la mouri silechan. Nan avantay ki moun li ye la? Nan avantay Bondye. Li monte Bondye nan avantay li, bèje a pou l sove yo. Aawon pa t la, Jozye pa t la, Kalèb pa t la, Our pa t la, Ò pa t la, Miryam pa t la. Men li di se sa m vin di w, Padone peche pèp la pou mwen. Tanpri, padone yo, pa touye yo. Senyè a di Moyiz, m te gentan fin avèk bagay sa, m te di w mwen menm, m fin ak pèp sa. Li di, bon, m dakò ou fin avè l, pèp ou rele w pa w, sa w vle w ka fè. Men mwen menm, men sa m vin di w. Ou wè, si w pap sove pèp la, ou pap efase peche yo fè a, mwen menm k ap mennen yo a, efase non m nan liv de vi a. Nou fin ak koze sa. Pa konte m kòm lidè nan mitan yo. Kounye a, e, Dye te gentan pase yon peryòd li t ap prepare Moyiz. Kounye a, lè Dye al gade pou l pase yon peryòd konsa, pou l ap prepare yon lòt moun pou al pran pèp la, pèp la ap tounen nan peyi Lejip. Mwen k ap pale avè w la la, konbyen tan Bondye fè l ap prepare m la? E pa dezan, e pa twazan non, e pa katran, e pa senkan. 97 a 2008. 2008 m pa vini nèt, 97 a 2011. A, Dye, Moyiz mete Dye nan yon refleksyon. Yon nèg Bondye pran 40 an pou l fòme l, pou l depwograme l, lè l fin pran 40 an, 40 plis 30. Hein! 70 an pou l pare l la pou vin pran yon pèp sot avè l nan peyi Lejip, e pèp la gentan gen kèlke mwa nan dezè a la, Dye pral reflechi bagay, Dye pa bay pran nenpòt moun ki fèk sot nan lemonn kounye a, pip, epi li met pèp pou dirije, ki e bon moun nan poko ap kite santi di, tout sòt santi di yo sou moun nan, epi li di bon oke, li di Moyiz, Bondye souri a Moyiz atò, li di Moyiz, ou konnen non w pa ka efase monchè. Tou lè 2 nèg yo souri wi. Miriam pat la? Pa pale avè nou pa di mwen. Nou fache di samdi a. Miriam pat la? A ou pat la? A ou pat la? Ou pat la? Tout nèg yo te la wi. Jozye te la. Men kiyès kay pran konba a? E lè Moyiz prale a li pa al ak Jozye. Li sèl k ale. Paske sa l pral pale a Jozye pa ka la. Gen pawòl m pral di a Bondye frè Kejno pa ka la. Paske depi Kejno la, m avèk Kejno nou pral pale. Tan Bondye ta dwe pran avè m nan, m pa ka wè pou Kejno ap gade m. Kounye a fò m vin pase yon tan ak Kejno tou. Se sa k fè gen de tan m ap pase, m p ap bezwen yon lidè la, m p ap bezwen yon pwofetèz la, m ap pase l poukont mwen. Twazèdtan, twazèdtan. Ou pral di, enben se pòz m ap pran. Non! Gen yon tètatèt ou ye ak Bondye, moun ap vin deranje w. Gen yon bagay dyab vin di w kòm sèvant, moun ap deranje w. Li pa la pèsòn moun. E Bondye di Moyiz, ou konn sa k pase? Monchè, mwen di w yon bagay. Ou konnen non w pa ka efase nan liv la. Moun ki fè peche yo, se yo k pou mouri. Li di w mèt ale wi. Men mwen menm m di w, menm jan w konnen m vivan an, menm jan w konnen m vivan an, m ap fè pèp la peye sa kanmenm. Yo, li mèt sot a kasanviran, m ap fè yo peye dezòd la yo fè. Ou mèt ale, m padone yo. E Moyiz desann. Li pa pral fè pèp la peye sa vre. Kan yo rive nan dezè Paran an, li pral fè yo peye sa. Yo pa kite sistèm nan, yo toujou ap bougonnen. Ebyen la pral lage yon sèpan la, yon pakèt sèpan pou pike yo. Ebyen se menm jan avèk nou menm nan tan sa wi. Depi nou pa kite sistèm nou an, mès nou yo, sèpan yo toujou la. E lè Moyiz wè sèpan ap pike pèp la, kiyès k al kot Bondye ankò? Chak sèpan pike yo, yo tonbe, yo mouri. Senyè a di Moyiz, Moyiz di Senyè, kisa pou m fè? Men pèp la ap fin mouri nan men m, Moyiz ap kriye. Li di Moyiz, w ap pran yon poto, epi w ap pran yon sèpan deren avèk kuiv poli, epi di chak moun sèpan an mòde, di yo voye je yo gade sèpan k sou poto a sèlman. Depi yo gade l, yo p ap mouri ankò. Men ou konn lòm nan tèlman gen tèt di, lòm nan tèlman wòklò, gen moun sèpan an mòde. Moyiz di, voye je gad poto a non. Li di, mwen menm? Yo pito mouri yo pa voye je gad sèpan an non. Gen moun ke sèpan sou poto a sèlman, sèpan an mòde moun yo, pandan yo atè a yo gade poto a sèlman wi ki te senbolize Kris la. Yo gade poto a sèlman wi, yo bon wi. Lè yo di se Moyiz, men tèl moun sèpan mòde, gen moun se pote yo pou yo pote al anba poto a. Malgre yo pote yo rive, yo di non, li p ap gade sèpan. Ou wè kòman ou pèp la ankò? Yo p ap gade sèpan. Jis kounye a èske yo pa la? Kretyen an vin legliz, on di desann sou jenou. Ou di gade, nou desann sou jenou la pèsòn pa soti. Gade, li mèt prete, fò l prete yon moso soti. sèpan toujou la pike yo. Ou di sè m, rantre legliz la, lè w rantre e pa dan w vin griyen, se pa pale w vin pale, desann sou jenou w pou lapriyè. Depi l antre la, bon sou betize la, sa se pa ti kal, sa se pa mwen k la, yo ta tou antre avèk.